Mwen menm kote nèg yo mwen la non. Mwen menm tou m vin nan baz, m pa jwenn nèg yo menn, mwen sa k pase non patnè. Ah monchè, fò m ta ale nèg yo wi. Ou pa gen nimewo Blackson menn? Ou pa rele misye? Non, m gen misye monchè, nèg ay kolòn mwen li ye monchè, pa fè sa. Fò m ta rele misye, nou pa ka bwè gwòg la pou kont nou menn. Ya rele misye vin nan baz patnè, e sa k nou gen pil gwòg la baz sa. M panse nèg yo m t ap jwenn yo la deja menn. Sa w fè, rele misye, rele misye vin nan patnè. Sa, an m pull up misye. Sa atè a la, gwòg la atè a la, fò n bwè li patnè. Se kounye a n ap tann li patnè. Yo! Ti-Good! Ki la mafya? Ba yo kontwòl ou nou menm non menn. Yo, Don G! Sa k gen la baz? Ah monchè, m panse w ap nan baz menm bagay. Kote w la menm? Ou nan baz menn? M te tou ajite la menn, m te tou ansanm la baz. Don G? Wi men n ap tou pull up nan baz menn. Ah w ap vini? Ah men ou pa gen pwoblèm menn. Bagay m nan baz la m ap tann ou lontan la menn. Nou pou kont nou la gen gwòg menn. Bagay sa menn. Rive sou nou non menn. Kot nèg yo ye la? Nèg yo nan baz la. Pa gen pwoblèm menn. N ap rive sou nou la baz. Ti plas la anlè pou nou konnen. Ya se ti plas la toujou kote nou konnen nou gen nèg yo. Ebyen ok m ap tann ou menn. Ann cho. Pull up menn. Men pa gen pwoblèm non menn, n ap rive sou nou. Ou pa mande si gen tafya menn? Yo di gen tafya anba. Pa gen pwoblèm menn, n ap pull up sou nou menn. Ok. Se pa pa dekraze la. Gen sa pou tafya la, patnè. Baz. Ann pull up, man. Yo, pandan nèg yo ap pran pòz yo, yo ka brè men. Nou rele yo la papa. Si sa fini baz, m pap ba w manti, m pa rache monte frè. On lòt sèlman patnè, n ap 2 mèt sou li ankò patnè, paske wè la, sa nou menm kòmanse nou poko kòmanse la menm. M pap ba w manti, pa ba w manti nèg sa yo sou men, nèg sa yo sou moun twòp menm. Sitou pou Jidne menn, li menm m ap tann menm patnè. Nèg sa yo sou moun twòp baz, fò m tann misye menm. Jidne mwen panse ka brè patnè, m ap tann li la. Ou konprann non? Depi Blackson nan m pa pè, misye teke l teke, hein. Non. Depi w vini la patnè, pete fyèl. Nèg yo sou moun twòp, fò m pran yo menm. N ap pran nenpòt 2 ladan ankò patnè. Ah, m pap ba w manti, dlo e. Atè a la, wi. Donk k ap brè patnè. Bon, m pap ba w manti, m pap pote yo. Yo sou moun twòp. Men non. N ap rele anpil, nou pran yo la. Anpil la sou. Se sa li ye. Ebyen, n ap pull up, n ap tann nèg yo menm. Atè a la, n ap tann yo frè. E pa yon chou non apa. Menm dat sa m rele nèg yo menm, m pa janm konprann nèg yo, nèg yo poko janm vini non menm. Nèg ap vini monchè. Kleren ap fin sou nou la menm, m panse nèg, jan nèg sa yo renmen kleren menm. Non, nèg ap vini, nèg ap vini. Nèg ap pull up. N ap pull up nan baz patnè, n ap tann yo. E nèg yo. Yo bro, sa ki papa? Sa ki la menm? Dat non, dat non patnè. Relax. Wi, ki kòb, brè, brè, brè. Bagay la, papa, pa men pè non menm. Yo. N ap tann nou la menm. Epi m fè yo di se m sòf tafya la, patnè. Men men gen la, men. Pou wi, patnè, men mwen vle sa. Atè a la. Dat n ap tann nou la menm, nou poze nou la, rele nou menm, bagay sa yo menm. Ah! Sa ki klè, sa ki klè. Nou sanble manke bay lwa, bay lwa bay mesye avan nou mesye, fò n sèvi sa n pa wè yo, mesye. Yo. Ginen yo. Sa gen menm. Sa gen menm. Yo poze. Djèd k ap fèt wi. Djèd k ap fèt patnè. Ah, ou konnen. Atè a la. Sa gen menm ou menm. Saj frè. Se sa li ye, dòk. Sa k ap di la menm. Yo, n ap rese konsa mesye. Monchè, e pa tann dat nou la non menn. Pa rans non menn. Pa lontan menn. Epi, m panse w ap gentan nan baz deja papa. Ah. Ou konnen menn, imajine t ap fè ti mache menn. T ap fè ti mache la menn. E pandan w rele m nan, Jidle t anba la menn, pandan w rele nou an menn, nou tou sou plas la la, nou tou rive. Atè a la lontan n ap tann nou menn. Li fè misye rele w menn. Mesye, ann pale fò si. Sa gen. Ou pa konn jwenn Kenny menn? Monchè, ou pa konn jwenn misye non menn. Yes, Kenny? Kenny. Kenny te nan vil la la menn. Ap travay menm, bagay. M pa konn si misye Kenny menm. M pa janm wè misye tou non patnè. M pa janm wè misye non menn. M pa janm wè misye menm, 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 menm. Se te k ap gen nan vil la la menm. Se te k ap gen la, dayè misye bon, li menm travay menm, pou travay menm. La pa ka mache menm. Misye ap vini, misye ap vini. Depi li gen gwòg la patnè. Misye tizè gwòg mesye. Nèg Tigwav, nou konn wè lè chen ap pran fre. Misye, mwen misye pran gen non. Men nèg Tigwav la vin anba apa. Misye ap vin la. Frè a gentan pran. Mesye nou bay mayo, nou bay mayo mesye. Nèg Tigwav la papa. Tigwav li ye patnè. Sa gen, sa gen. Ah monchè, ah monchè, Tigwav wi. Gade misye mesye, dat m pa wè w menn. Jwèt yo sòti dòmi m t ap fè la, m te gen ti nana ansanm avè m la, tire m ap fè sitiyasyon la, m pa santi m la. Nèg sa pa janm pa manje moun menn. man? Sa k pase, man? Sa k pase? Nou la fò n manje, wi. Fò n manje, wi, man. Yeah, man. Sa k genyen? Hey, gade yon pwoblèm, mesye. Sa k genyen, patnè pam? Yo, an pa la, man. Gen gwòg, wi, man. Jan w renmen gwòg, man. Tèt ou pa la menm, man. Pase pwoblèm, patnè, pase pwoblèm yo. Pwoblèm, patnè, yo pase pwoblèm yo, patnè. Look good. Yo, sa pase. Sa yo rele pwoblèm baz e ale. An eksplike nou sa k pase. Ou pale avè nou, men, paske nou nan baz, men, se kòm son frè nou ye. Li menm tou, li pa pale pou sou la, la, non, mesye. Mesye? Non, nèg Ti Goav, ou konn nèg Ti Goav. Wi. Mesye, ou konn Francesca? Ti femèl la, mesye, sexy anpil. Ok, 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 mwen kiyès w ap di a. Aprè manzè rele m nan telefòn avè w la, l ap di m li pa rèd, li manzè di pa rèd. Kòman sa se pa rèd li, soti Kòman pa rèd la? Yo, manzè di m li pa rèd li. Li gen règ li lekòl la, baz. Manzè ka anemi, frè. Serye, monchè. Sa anemi. Non, manzè pa anemi. Non, anemi, men. Non. Se ka gwòs, gwòs tou, mesye. Non, pa gwòs ou a règ la, li lekòl la. Kite, kite m pale avè w, men rezon. Manzè pa règ li, patnè, li gen dwa pèdi l. Al nan mache a, bon, achte lòt ba li, patnè. Non, anemi. E pa jwèt, mesye, e pa An pasan, pandan mwen m ap ri a, mesye, m kwè sa seryezite, pandan misye ap pale la. Youn nan ki fè m pa twò renmen nan baz la, m pa pase nan baz la. Sa k pase, Kenny? Ou konnen pwoblèm yo, mesye. Nèg poko ap travay, kòb sa ap vin nan peyi, man. Sa n t ap pale a? Yo, man. Vrèman vre, moun yo, m pa konnen. Ou tèlman gen pwoblèm, ou gen konbyen mwa ou gen isi? 4 mwa ou gen isi. Moun yo blayi sou mwen, m oblije, yo, yo se tankou m ap veye, man, vrèman, yo. Se la, man. E pa fòseman lè moun nan règ li pa desann, san l pa desann pou di se ansent, man. Non, manzè ansent, jan Si w wè pa, si w wè sa, men, li ka bliye lekòl la. Manzè fè tès la, mwen tès la, mwen, manzè ansent. Sa pa anyen, non, pa gen bèbè, patnè, ou gen deja? Kenny nèg Ti Gwav la, jènjan! Jènjan! Non, men si, ok, si Sénégal fè efò la, retire la, yo pa rete isi a, yo pa rete, yo pa rete. Ah, men, but manzè gentan ansent deja, man. E pa fòt mwen pral fè, fòt manzè pral fè. Nèg ap reziye yo, man. Misye? Ap reziye yo. Gade yon chwa li k ap vin la a. Wè sa? Sa pa ka pa fòt sou Ayisyen. Yo, manzè fò. Yo, manzè fò. Yo, misye nan baz, fò nèg pull up, wi. Yo, fò m ale, mesye. Non, kite m ale. Non, Kenny, fò kite nèg la ale, non. Kite m ale. Ah, donk, ou gen pwoblèm, wi, la, men, mesye, fò m Mwen, ke nou blaze, men. Ah, monchè. Ale, non, al pran chans ou. Bon, se konsa, Kenny. Bonswa, bèl ti piti. Bonswa. Ala, mesye. Anfòm? Tande m, silvouplè, m ap pale avè w, jis pa pale. Ki sa m gen pou m di w? Non, se yon bèl timoun, pandan m nan baz la, m wè w ap pase la, jis la, nou konnen èske nan zòn nan ke w abite, tou sa, ou wè sa m di w? Poukisa tout kesyon sa yo? Non, m jis vle konnen, se ke l pa pral plis, ou pa pral konnen ki enpòtans li, men pou mwen l ap gen anpil enpòtans, konnen ki kote ke w abite. E vre? Wi. M pa kwè sa non. Non, ou gen dwa pa kwè l, mwen menm, mwen, pou mwen, l pral gen pakèt enpòtans. Pou sa w te kanpe m la, mesye? Non, e pa pou sa sèlman, nou gen pakèt bagay pou nou pale. Ki jan de pawòl konsa, mesye? Pou apèn nou wè m la epi nou gentan, ki pil pawòl sa yo? Nou menm kijan nou ye konsa? Ki pil pawòl ou gen pou di m? Mesye, mesye, ban mwen kle pou mwen Fè sa. Ban mwen misye. Fè sa pou li, baz. Ban mwen misye. Ah, misye sou moun twòp. Pawòl pa. Pale cho tande, mesye. Sa m ap fè w? Se yon timoun. Eskize m. Alo? Ya, baz, sa k gen la? Yo! Monchè, sa k fè w pa wè m, man? Yo, bagay ti kè ke m ap regle, ou konnen pou m gen pou m tounen tout kòl yo retounen la, man. M gen pou m tounen Boston la, man. Sa w ap di m la? Boston, ki Boston? Tande misye. Se ki Boston sa? Boston. E Brezil nou ye la, men? Mwen, m konnen mwen Kalapi Kiba, m te Boston. Ok, ok, Boston. Hey! Sa m deja fè w pa wè m, wi, man. E pa lòt bagay k ap rete, m pa, ou konnen m gen pou m tounen, man. Bagay ti kè m ap regle, m gen pou m tounen nan wikenn nan la Boston, lòt semèn, nan semèn nan la m ap tounen. Ey, bay misye ap mete ri, lè. Misye, apèn 4 mwa misye Brezil, li pa di Boston. Oh! Gade yon nèg gen may misye. Mwen fanm Brezil yo, men tande nèg Etazini, non, misye fòkè, men. Ki misye fòkè tou, mesye. Man nèg la la, n ap tchuip ansanm la, n ap de. Sa koz ke ou pa wè mwen. Ya, men ok, pa gen danje non, man. Tande misye, tande. N ap pase mizè la, Brezil avè n pou men ap travay, ap pale de Ou konprann, ou konprann, hein? Bon fèt la misye vre, men. Yeah, ban misye, ban misye ale, ban misye ale. Ya, n ap pale. A, men ok. Respè, man. Eskize m wi bèl timoun, nou apèn te jis mesye sa. Non, ou pa bezwen enkyete w, pa gen pwoblèm. Lòt bagay, di m non, de ki jan nou ap ye la, ki kote w ap kite m? Ah, m pa rete twò lwen la non. Mwen Bòlizon, m rete, m pa rete twò lwen. E ou menm? Non, m pa ret twò lwen la tou non, m rete nan zòn nan la tou sa, nou Bòlizon, m rete nan ri Kaleka. Nan ri Kaleka? Mwen menm tou, m rete nan ri Flè Kaleka osi. Ebyen, nou pa rete twò lwen la. Non, nou rete tou pre a, sof ke ou konnen m pa moun bò isi a, m pa ka sòti tout kote, yo pa bay nèg vin sòti ansanm avè m, ou konnen. E vre, men se kote w prale la menm? Ou konnen, m gen pou m rive menm Boston m sòti, m pa moun bò isi a, m pa twò konn zòn nan, kote m prale la. Ok. Sa p ap deranje w si w ta ban m nimewo telefòn ou? Oh, ou ta renmen gen nimewo telefòn mwen? Oh wi, si sa p ap deranje w. Nimewo telefòn mwen se 92. Talè, talè, ban mwen pran telefòn mwen. Ya, pa gen pwoblèm. Bicha, você não por aí não. Ban m nimewo a. 92 16 33 15. Ok. Non an se Kenny, ok? Ok. Pa gen pwoblèm non, Kenny. Men fò w rele m. M ap rele w wi, m kontan rankontre w wi. Oh, mwen menm tou, m plis kontan ma chérie. Ok. Pòte w byen. Dakò chérie. Dakò, tchao. Ok, tchao. Bòn jounen. Bòn jounen chérie. Ay, Boston wi. M ap jwenn ou mwen. M pral fini atis sa la cheri. M ap fè zewo menm. Bay, bay kaka konsa. Tann apèl li pita la. Si l pa rele m, m rele l. M pral pase tchwè. Chach. E gare k bay sòt ki pa pran. M pral byen pase. Hey, ki bagay sa menm? M rele w menn pou m pale w bagay isi Brezil, w pale m de Boston. Ki Boston a pay? Yo, e apèl ou a k sove m la, ki fè m Boston an se. Sa k pase, sa k tonbe? Ou wè m ap pale bòl Boston ansanm avè w. Wi, sa k gen nan Boston? M ap viv Brezil, m ap pase mizè nou ansanm isi menn. Sa k pale m de Boston? Yo, e may mete. Li pa konn kote Boston plase menm. May mete bay Boston an. Sa k tonbe, sa k tonbe? Monchè, w ap pale pale bòl Boston, pou m antre Boston, m ap antre Boston lòt semèn. E pou m ka Boston, monchè, ou konn fanm sa yo renmen Etazini, bagay sa. Ah, men sa m te konnen menn, m rele w m tande Boston, Boston, nèg nan baz ap klere nou ansanm. Yo, man. W ap pale m de Boston, ki Boston menm? Ap pa vo apèl sa w ban mwen an, man. Boston, manzè, man. Sa k tonbe, sa k tonbe menm? Randevou tou wi? Oh, manzè vin pi enterese pase m, monchè. Oh, oh. Mesye, gen bagay, mesye. Nèg ti gwòp sa yo. Apèl sa sove m anpil, patnè, man. Ou pa reflechi non. Se fèk nan baz w ap pale ou gen fanm gwòs bagay sou ou, w ap travay ou vin nan Brezil, ou p ap fè anyen. Men m pa konnen non. Kite laji non patnè. Epi se Boston ou bay. Laji ap frape, ou pa bezwen. Misye di w pa sou fanm nan men epi ou pa kite la sou fanm nan. Kòmsi se moun kout foutbòl men. Se kout foutbòl men. Moun yo la fòn manje yo mesye, nan manje moun yo man. Li pa konsa, li pa konsa. Non, fòk nou manje sèt men kòmsi. Mwen t ap gen chans sa kounye a. E pa ou sèlman men. E pa ou sèlman men. Li manje tout moun nan tout men pou li. Yo, e konsa l ye man, fòn manje moun menm. M ap vire Brezil la tèt anba, m ap manje moun yo. Misye ti kanje li nan plenyen demi ou konn sa? Yeah man. E ti kanje se tap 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 manje moun wi. Vire Brezil la tèt anba frè. Li ta fè l Miami, ta fè l New York, bagay sa, ou menm ou vle Brezil wap fè l konsa. Mwen poko met yon jou travay baz. Men sonje yo gentan gon fanm ansent pou deja. Ay men fanm nan ansent. Ansent e pa vant mwen pral gwo wè sa m di man. Ansent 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 yo.